En relación con los casos de salud, lo que le pedimos es... A pesar del anuncio que hicieron las autoridades haitianas, debido a la cepa de COVID-19, variante que viene directamente desde el Brasil y otros. Bonjou. Bonswa avèk tout konpatriyòt ayisyen k ap viv patou nan mond lan. Kèlkanswa w ap viv ann Ayiti oubyen Miami, paske sitou nan moman sa yo nou gen plis moun k ap viv nan Miami ki plis swiv nou atravè chanèl YouTube Ayiti pou nou an. Ou menm k ap swiv nou atravè Facebook, nou salye w. Kèlkanswa sou platfòm nou ye w ap swiv nou la, nou salye w. Donk, m panse ke selon intro a, ou kapab wè de kisa ke nou pral pale w. Nou pral pale w jodi a de fèmen fwontyè lan. Nou pa pral pale w de kesyon de kisa ki gen pou wè avèk gouvènemantal. Bon, kanmenm, gen pou wè avèk gouvènemantal kanmenm. Men nou pa pral pale w de atis, nou pa pral pale w de lòt bagay pou moun pral vin joure. E yon sèl bagay ke n ap mande w, pataje live la pou nou silvouplè, pataje videyo a pou nou. Pataje l, pataje l, epi follow nou sou Facebook la si w poko fè l. Si se sou YouTube la ou poko jwenn nou tou, al retounen moute sou YouTube la. Abòne avèk chanèl YouTube Ayiti pou nou an. Swiv nou sou tout platfòm yo. Nou la pou nou enfòme w, pou nou di w kijan bagay la ye. E byen, medam, mesye, nou pral pèmèt ou swiv yon ti videyo. Se byen, medam, mesye, nan peyi Dayiti, nou konnen kesyon de pandemi kowonaviris lan ki vrèman fò. M panse ke pa rapò avèk entwodiksyon videyo a nou wè l deja. Donk, nan peyi Dayiti, kesyon de pandemi kowonaviris la ki vrèman fò anndan peyi a la. Donk, Leta ayisyen pran de mezi de prevansyon pou ke yo evite ke twòp moun kapab, twòp moun rive enfekte avèk viris lan. An Repiblik Dominikèn, nou konnen ke apre vaksen ki gen an Repiblik Dominikèn nan, ke anpil moun te kòmanse pran vaksen an, vaksen sa kòmanse fè anpil bwi, tankou jan n ap swiv atravè plizyè imaj la. Donk, anpil bwi ki gen ki fèt atravè vaksen sa an Repiblik Dominikèn pou moun yo te kapab pa t rive pran vaksen an. Men, malerezman, gen anpil moun ki pran l, anpil Ayisyen pran l pa obligasyon yo jwenn pou yo pran l, yo oblije pran l pa rapò avèk kote yo ye ke y ap travay yo, enstitisyon yo mande yo fò yo pran l, se pa sa y ap pèdi djòb yo, ou p ap ka antre nan makèt, ou p ap ka antre nan famasi, yon sòt de kote, donk moun yo oblije reziyen yo, yo pran vaksen an. Men li koagile san moun yo, gen anpil moun nou wè ki mouri, men sepandan ki pa t menm fè pandemi kowonaviris lan. N ap kontinye medam mesye pou n di w ke nan peyi Dayiti, Nou konnen apre yon kantite de tan ke maladi a te parèt, kote l te rive atake Roody Roodboy e dot ke l te atake, gen moun ki t ap fè tole, sitou nan opozisyon politik la, fè kwè ke se pa ta vre, se ta pouvwa a ki ta vle fè jwèt pa yo pito. Pa bliye ke nou p ap akize ni pouvwa e nou p ap akize opozisyon politik la tou, men nou konnen nan peyi Dayiti gen yon kesyon de konfyans. Se yon kesyon de konfyans ki pa genyen nan moun yo nan peyi Dayiti ki pèmèt ke nou kapab. Ok, imaj yo nou pa kapab wè yo sou platfòm Facebook la, men sou YouTube la nou mèt ale n ap kapab wè li. Donk, nou konnen yo ak dout yo fè nou kwè ke pandemi kowonaviris lan pa t egziste vre. Ebyen aktyèlman la, maladi a vrèman vin fò sou tèren an nan peyi Dayiti, anpil moun kòmanse mouri. Tankou jan nou sot wè deja, genyen direktè ona a ki deja mouri. Jiskaprezan yo poko revele, n ap di w medsen poko revele avèk kisa ke l mouri, men Nou jwenn gen anpil medya ki revele deja fè kwè ke se ta pito pandemi kowonaviris la ki tiye l. Men jiskaprezan nou menm nou pa kapab di w wi èske se vre se maladi an ki tiye direktè ona oubyen non. Men sèl bagay n ap di w se kontinye pran fè plis prevansyon. Donk aktyèlman la Ayiti deklare leta dijans pa rapò avèk pandemi an ki vrèman fò sou tèren an. Vaksen ke yo te remèt yo pa t vle pran an donk. Prezidan Jovenel Moïse deside pou ke yo menm yo kapab pran vaksen an paske yo estime ke vaksen an li enpòtan. Men, gen anpil dout jiskaprezan sou vaksen an, tankou jan nou wè gen yon jounalis nan peyi Dayiti m kapab nonmen non ki se Bob C, ke m renmen tande anpil, ke Bob C nou wè kòman l te entèvni sou kesyon de vaksen an. Se ke gen anpil dout. An Repiblik Dominikèn, Donk la yo pran desizyon pou yo fèmen fwontyè a e Ayiti li menm selon enfòmasyon ke nou genyen nou selon enfòmasyon ke nou genyen ke nou poko konfime ak 100 pou 100 ke Ayiti li menm li ta pran desizyon deja gouvèneman ayisyen ta pran desizyon pou yo fèmen fwontyè a. Se ta youn nan mezi de prevansyon ke yo fè yo pou evite ke twòp moun enfekte avèk pandemi kowona viris la nan peyi Dayiti. La Repiblik Dominikèn nouvo, alò gouvèneman dominiken an gentan pran desizyon la pou fèmen fwontyè a e nouvo orè toke de keda ke yo bay an Repiblik Dominikèn nan li kapab li ale menm jan avèk jan l te ye sou ansyen prezidan sòtan an. Donk se apati de 7 è, alò 5 è du lundi au vendredi de 5 è a 5 è, de 5 è AM a 5 è PM, donk selon lè sa wap kapab nan lari. Donk se 5 è du maten epi avèk 5 jiska 5 jisko 5 è aprè midi ou kapab nan lari. Yo bay 3 zèdtan de pli pou tranzit lan. Kidonk si ou an Repiblik Dominikèn ou ta wè pandan ou nan lari ou ta wè l fè w 7 è ou pap jwenn machin ou mèt tou rete kote ou ye a paske lè a gentan depase. Paske mezi de prevansyon ke yo fè an Repiblik Dominikèn pou pataje mezanmi pataje videyo a pataje live lan pou nou silvouplè pataje pou nou. Donk an Repiblik Dominikèn youn nan bagay ke yo fè la donk se ke pou yo kapab evite ke twòp moun enfekte avèk pandemi kowonaviris lan se fèmen fwontyè yo epi chanje orè kouvrefe a, yo fè l menm jan nou wè ke l te fèt nan tan avan sou ansyen prezidan sòtan an, li te 5 è nan maten pou rive 5 è nan aprèmidi. Donk yo pral fè l konsa ankò. Du lundi au vendredi l ap 5 è nan maten pou rive 5 è aprèmidi, epi pou wikend, samdi dimanch, lè sa a pou samdi dimanch ki se wikend, Zacharie nou salye w, merci beaucoup mon cher ami. Donk samdi dimanch, orè kouvrefe a an Repiblik Dominikèn pral li chanje pito li menm, li pa 5 è, alò li 5 è nan maten jiska 2 jiska midi, alò padon se midi, jiska midi, donk se rive midi, donk nou pa konnen jiska nou jou li anndan chanm sena a e yo tap pale sou li, nou pa konnen paske te gen yon diskisyon anndan chanm sena a la pou ke sa an Repiblik Dominikèn, li anndan chanm sena a pou ke gen yon pòsyon ki vle l pou 2 zè, men gen yon lòt pòsyon ki vle l pito pou rete pito nan lè de midi. Donk nou poko konnen kiyès kap pase, men sepandan genyen prezidan dominiken an, misye pral pale la, antre jodi an oubyen, alò kanmenm nan semèn nan la, li gen pou l pale, nou pa konfime si se jodi a, men nan semèn nan la, prezidan dominiken an, li gen pou l pale sou pandemi kowonaviris lan, ke mezi de prevansyon ke yo fè yo, ke nouvo kouvrefe ke yo fè a. Pa bliye kouvrefe a te toujou la, men yo vin avèk yon lòt ki retounen menm jan l te anteryè lan. Donk se konsa. Pa bliye ke nou gen imaj ke nou pa kapab fè w wè imaj yo la sou platfòm Facebook la, men w mèt al swiv sou platfòm YouTube la, nan yon ti tan w ap kapab jwenn imaj yo ki disponib, videyo ki disponib tankou fwontyè lan pou nou pou wè kòman sa te ye egzakteman nan fwontyè lan. Jan nou sot di w deja nan fwontyè dominiko-ayiti-dominiko-ayitiano a, fwontyè lan li fèmen. Se te, alò, se te mezi, se te desizyon pa gouvèneman dominiken an pou te fèmen fwontyè a. Menm jan yo menm yo te vle fèmen fwontyè a yo menm, donk Leta ayisyen li menm yo pran mezi pa yo tou pou yo fèmen l. Sa se sa nou gen kòm enfòmasyon ke nou poko kapab fin konfime avèk 100 pou 100. Men n ap vini avèk tout vrè enfòmasyon yo pou ou. E ou mèt al swiv nou sou chanèl YouTube Haïti pour nous an. Epi w ap kapab jwenn tout, w ap kapab jwenn, wè videyo yo ki pral montre w kijan sa ye nan fwontyè lan, kisa k pase nan fwontyè lan nan jounen jodi a, e kisa k pase nan fwontyè lan tou nan jounen yè lan. Donk n ap di w ke nan jounen yè lan, se te vrèman mache ki gen nan fwontyè yo tankou Dahabon, Elias Pinas e dot. Donk yo pa t tèlman pote, pote boure a te toujou la, men l pa t jan ke l te ye la. Men jodi a, n ap di w ke Leta dominiken, donk yo pran mezi pou evite ke Ayisyen konpatriyòt ayisyen yo pa antre an Repiblik Dominikèn masivman. Donk sè ke genyen anpil Ayisyen ki ilegal tou ki ta vle antre anndan peyi a la, yo pa kapab menm jan avèk moun ki legal ki vle antre anndan peyi a tou. Moun sa yo, yo pa kapab antre anndan peyi an, paske nou konnen se toujou yon goumen ki genyen nan fwontyè lan, sitou avèk ti machann yo k ap antre nan fwontyè lan pou y al achte. Donk, yo pa kapab pou koulye a. Nou konnen deja, ann Ayiti, aktyèlman la, nou konnen lavi chè nan peyi Dayiti. Epi, non sèlman ke n ap viv lavi chè nan peyi Dayiti, men nou konnen tou, n ap viv kesyon de n ap viv lavi chè, n ap viv kesyon de kriz politik nan peyi a, tout bagay anndan peyi a. Donk se sa. Kòm mwen te di nou deja, mwen te pwomèt nou ke n pa pral chita pou n pale de politik, men pa bliye ke n ap di w ke sa ki genyen an, se toujou lapolitik. Paske pandemi kowonaviris lan, tout fwa l ap fè aktyalite nan peyi Dayiti vrèman, men gen anpil mezi de prevansyon ke nou te kapab pran. Men politisyen nou yo tèlman fè nou kwè ke sa pa egziste vre, ke se blòf. Pa bliye m di w blòf la se paske yo pa kwè konfyans, pa gen konfyans antre youn avèk lòt. Wi, Zacharie, se byen zanmi m, se vrèman anpil panik, anpil panik an Repiblik Dominikèn, ni sou fwontyè lan an Ayiti gen anpil panik paske moun yo pa t pè pou an Ayiti paske maladi an pa t vrèman fè anpil aktyalite. Men koulye a la, anviwon dènye nouvèl ke nou genyen an, anviwon 3 jou e 72 è de tan, genyen yon kantite moun, swa 27 moun, nou kwè konsa non chif, swa 27 ou 13, donk m pa raple mwen, ke n te gen ki mouri, donk m pa gade l koulye a. Donk nou pa konnen èske chif la vin elve oubyen èske chif la vin, èske chif la rete menm jan an. Donk se sa. Donk medam mesye se byen, nou kite w la. Kontinye enjoy ou avèk videyo a. Gade nan finisman videyo a ou menm k ap swiv nou sou platfòm YouTube la, w ap kontinye wè ki reyaksyon pa dominiken fè sou fwontyè lan e ki reyaksyon pa ayisyen yo tou sou fwontyè lan. Se byen medam mesye, nou espere jwenn nou nan yon lòt videyo parèy. Pa bliye, abone ansanm avèk chanèl YouTube Ayiti pou nou an. Pataje videyo yo. Toujou kite kòmantè pa w. Di sa w panse nan kòmantè pa w yo. Pa bliye nou bezwen kòmantè pa w yo pou n avanse. Ou menm k ap swiv nou sou Facebook lan tou, toujou pataje videyo yo. Epi, menm bagay la, aktive ti klòch notifikasyon yo paske chak fwa ke nou monte, nou p ap bezwen se nou voye se yon zanmi pou pataje videyo avè w, men pito w ap kapab jwenn li pito w ap kapab wè l. Bon. Pou kesyon de referandòm nan Zacharie, nou kapab di w jiska prezan nou konnen ke an Ayiti, la Repiblik Dominikèn yo pran mezi de prevansyon yo vrèman, men an Ayiti non, paske an Ayiti pa bliye m sot di w li deja, an Ayiti nèg yo toujou ap regle afè politik yo an Ayiti. Nou konnen kesyon de zafè politik yo a, nèg yo pa ka pa regle sa nan peyi Dayiti. Donk se youn nan bagay ki bay pi gwo pwoblèm. Pandan moman y ap di fò tout moun mete kach nen, gen lòt moun ki fè politik avèk bagay la, nou kapab wè li genyen tout moun nou kapab di w nan sektè politik la, plizyè moun diferan, yo ap òganize yo menm ki se, yo toujou ap òganize reyinyon politik avèk tout moun. Mwen menm tou, m se yon kandida nan peyi m, mwen renmen peyi m. Mwen renmen peyi m, mwen renmen pèp mwen, m te kapab fè l tou menm jan avèk tout moun. Men nou p ap fè l. Antanke medyan nou menm nou p ap fè l. Donk n ap di w ke moun yo reyini avèk moun patou. Mwen menm mwen se yon lidè òganizasyonèl tou, m te kapab reyini avèk moun. Ni nan peyi dakèy mwen, ni nan peyi m, men m pa fè l. Donk se sa ki pwoblèm la. Jodi a moun yo pa respekte sa nan peyi Dayiti, yo reyini jan yo vle, yo pa konnen se sa. Donk jodi a la moun yo ap pwone yon kesyon de referandòm, moun yo ap pwone nou kesyon de yon nouvo lajan pou yo mete nan peyi a. Donk y ap pwone de kesyon de manifestasyon. Donk se sa. Yo pa wè de dote peyi a pito yon lòt gouvèneman, dote peyi a yon lòt politik. Paske politik sa k ap fèt nan peyi a se yon politik sal li ye. Politik sal sa mwen menm mwen pa ladan l, mwen pa ladan l e m p ap konseye yon moun antre nan politik sal sa k ap fèt nan peyi Dayiti. Dèfwa ou konn nan opozisyon se paske w pa ka rale kò w. Si w te ka rale kò w ou ta soti. Men si w rale kò w, advèsè ap di w lach, men moun ki bò kote w yo y ap di w trayizan. E sa k fè ke w on ti jan pa ka rale kò w. Kreyòl pale, kreyòl konprann. A la pwochèn. Kontinye swiv videyo a. Kontinye swiv nou sou YouTube la, ou menm k ap swiv nou sou YouTube la, ou kapab wè videyo kòman sa te ye nan fwontyè. Muchas gracias. Efectivamente, como ustedes acaban de adelantar, las autoridades del vecino país de Haití han decretado estado de emergencia en su país. Ante esta situación, las autoridades de República Dominicana continúan aplicando el protocolo del lugar aquí en la puerta fronteriza entre Dajabón y Juana Méndez, así como en otros puntos formales de la zona fronteriza, según se ha podido observar. Sí, a partir de hoy mismo, el gobierno pone estado de emergencia, a partir de hoy. Sí, el uso de la mascarilla, mantener la distancia. Ahora mismo todo el mundo con mascarilla. Si uno no tiene mascarilla, de que la enfermedad, antes ayer fue ayer, viene un americano, tiene COVID, ya está fuera libertad. No estamos de acuerdo con eso, hay que cuidarse de esta enfermedad, está atacando duro.